Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Ronny Hippolyte e m ap di mèsi anpil pou tout sa n ap fè pou nou e pou jan ke nou menm nou resevwa mesaj la, nou pataje yo, epi nou comment, epi tou nou voye ti mo a pa kwè ke n ap di ke mèsi pou travay k ap fèt la, e sa ba nou kouraj. Ankò, n ap remèsye Jean Degazon, Leslie Cange, Berthony Paul, tout lòt zanmi nou k ap fè yon bèl travay nan Facebook, tout lòt zanmi nou k ap itilize rezo sosyal yo pou yo ede Ayiti devlope, tout òganizasyon ke nou pa janm tande yo k ap fè travay dèyè kamera yo, United Front of the Haitian Diaspora k ap fè anpil bèl travay nan kominote entènasyonal la, k ap mete Ayisyen ansanm pou yo konnen ke ka chanje kèlke polisi nan peyi Ayiti, kèlke lwa, e tou pou amelyore kondisyon pèp la k ap viv nan povrete Ayiti an. N ap di mèsi avèk tout moun sa yo, e osi n ap di, n ap kontinye ankouraje lòt jèn gason, lòt jèn pwofesyonèl, moun ki retired yo tou, ki nan dyaspora, ki nan kominote dyaspora, ki plen konesans, e ki gen kapasite ki kapab pale pou yo ede pèp la konprann kèlke bagay, ki kapab pataje konesans yo avèk pèp la. Se ke nou nan yon kote kote ke n ap viv nan gwo peyi devlope, e peyi kote lonbrik nou te koupe a, pase 214 an nan povrete. Se ke mwen menm, kòm yon jèn gason, ou menm kòm yon jèn gason oswa yon jèn fi, nou eritye 214 ane povrete. Se ke se sa vini sou do nou, se nou menm kounye a pou ki kanpe pou nou retire povrete sa. Se nou menm pou ki chanje sitiyasyon peyi a. Li enpòtan pou nou kapab fè sa k rele edikasyon pèp la. Fòk nou kapab fè edikasyon pèp la, fòk nou kapab ede pèp la konprann kèlke bagay. An menm jan avèk anpil lòt frè nou ap fè l sou Facebook, nan radyo, nan televizyon, y ap esplike pèp la kòman mond lan fonksyone, y ap esplike pèp la ki bagay ke yo ka fè pou yo retire tèt yo nan mizè a. E gwoup Seri a ki Ayiti k ap travay 24 sou 24, se sa l ap fè tou. Yo sou WhatsApp, y ap panse kòman ke pou yo ouvri biznis, kòman ke pou yo ouvri poulaye, kòman ke pou yo fè lòt bagay pou wè kòman yo ka kreye travay nan peyi a, pou yo diminye sa k rele povrete a anndan peyi a, pou jèn gason yo ka sispann pati, avèk jèn fi yo ka sispann pati ale Chili, Brezil, Meksik. Se travay sa a gwoup Seri a ap fè Ayiti. Sa mwen m ka di, sa mwen m ka kapab fè pandan moman la, mwen m ka envite w menm jèn gason pwofesyonèl, jèn fi pwofesyonèl, jèn fi ki nan inivèsite, sa k fini lekòl tou, sa k pli gran yo ki retired nan dyaspora a, ki plen konesans, m ap envite w ede nou, konprann, jwenn men avè nou, leve kanpe, pataje konesans ou avèk pèp la ki nan fènwa a. Pataje konesans ou avèk peyi a. Paske peyi a bezwen ide sa yo. Peyi a bezwen bon ide, tankou jan Napoléon t ap di maten an, de bagay entènèt. Konprann? Ni ou menm tou, ou gen lòt ide ou ka pote. Ou gen lòt vizyon ou ka pote. Se ke tant pèp la li menm li jwenn vizyon sa yo, se tant ke pèp la li menm li ka panse plis, li ka reflechi plis pou li devlope peyi a. Jan m di l dènyèman, devlopman peyi a pa ka fèt dèyè biwo, li pa ka fèt dèyè pòt. Fòk nou ka pale, fòk nou ka parèt. Konprann? M byen kwè gen anpil moun k ap pale de sou entènèt ki di ke lè w bezwen successful, ou fè l dèyè pòt, konprann ke siksè a pale pou ou. Lè w ap fè bagay pèsonèl, tankou si m ap fè yon bagay pèsonèl ke m bezwen vin successful pèsonèlman, mwen kapab fè sa dèyè pòt kote ke mwen m ap vin rich, lè m vin rich aprè tout moun ap konnen m. Men, si w vrèman bezwen vrèman ede yon peyi soti nan fènwa kote l ye a, yon peyi ki eritye 214 an povrete, fòk ou kapab pale, fòk ou kapab pataje konesans ou an, ke se atravè liv, ke se atravè videyo, ke se atravè radyo, nan nenpòt fason ou kapab la, mete konesans la deyò pou pèp la ka jwenn li pou l soti nan mizè a. Se sa m panse, se fason sa mwen fè videyo a. Se pou m di ke mèsi avèk tout Ayisyen ki konpetan yo. Mèsi avèk tout Ayisyen ki ap travay pou devlopman peyi a. Mèsi avèk tout Ayisyen k ap fè efò nan òganizasyon yo, k ap wè kòman ke yo ka chanje peyi a pou pèp la ka jwenn yon pi bon vi. Se pou sa m fè videyo sa. Pou m di ke ou menm Ayisyen k ap fè travay nan Facebook la, ou enpòtan pou mwen, ou enpòtan pou peyi a, ou enpòtan pou pèp la. Pa dekouraje nan sa w ap fè a. Se ke menm lè ke ou ka jwenn kritik, menm lè ou ka jwenn moun k ap kritike w nan Facebook, ou ka jwenn lòt moun k ap pale w mal, se rete fokis, sa w ap fè a vrèman enpòtan. Paske pèp la li menm, lè li jwenn yon bagay konsa, yon konesans ki gratis konsa, tankou entènèt la gratis, li pa peye pou li, li ede l. Li ede li reflechi plis, E lè moun nan panse, li reflechi, li menm li ka kreye biznis pou tèt pa l, li ka devlope yon bagay, li ka devlope yon wout, li ka kreye yon lopital nan peyi a. Tout sa se gras avèk ide w yo, tout sa se avèk konesans ke ou pataje avèk yo a. So, m ta konseye nou, kontinye fè sa. Fener Pierre Gilles, Fefe Haiti, mèsi anpil pou sa w ap fè a tou, patizan, m pa bliye w. Radio Buzz FM, Fefe sou li prèske chak samdi, ap bay bon mesaj de 6 è a 8 è. Lè samdi, li go live on Facebook. So, follow li, konprann, pataje mesaj la, e tou koute radyo a, epi tou pataje mesaj la, pataje. Paske Fefe se yon nèg ki panse anpil, li se yon atis, men li mete atis la yon kote, ke li menm tou, li fokis sou Ayiti, devlopman Ayiti, ke l ap pataje konesans li avèk pèp la. Se pa anpil jèn gason ki fè sa. Se ke lè nou wè yon jèn ap fè yon bagay konsa, fòk nou sipòte li, ba l kouraj, epi tou kontinye envite lòt moun pou vin fè travay la. Paske nan ka peyi nou ye la jodi an, li pa pran yon grenn moun pou chanje peyi a. Se nou tout la pou met men ansanm. Nan fason sa a, anvan ke mwen ale, m ap kreye yon ti challenge pou tout elèv inivèsite yo, elèv kolèj yo tou, ayisyen yo ki nan Florida. Nou gen UCF, se la mwen t al lekòl mwen menm, e nou gen anpil lòt gwo inivèsite nan Florida a. E m panse ke fòk gen youn nan elèv ayisyen yo ki nan Florida ki pral gad videyo sa a. Se ke challenge sa a se pou ou li ye. Ok, challenge se kisa li ye? Se yon ti challenge tou piti. Etanke elèv, m konnen ou ka pa rich, men ou kapab ede kreye biznis nan peyi a. Ou kapab ede devlope kèlke bagay nan peyi a. Nan èpòt Pòtoprens lan, se ke si ou menm ou pral vizite Ayiti, lè w pase nan èpòt Miami oswa nan èpòt Florida, ou wè kòman èpòt la bèl, ou wè kòman èpòt la plen boutik anndan l, ou wè kòman èpòt la plen bèl restoran anndan l. E tou lè w rive nan èpòt Ayiti a, ou pa wè anyen ki serye ki anndan l. Pa gen vrèman yon bèl boutik, yon bèl ti bagay kote ou ka achte ti bagay, ti bagay atizan yo, kote ou ka achte bèl ti bagay pou bwè, pou fè bon ti manje. Èske ou ka wè sa kòm yon etidyan ki nan Florida yo? Se kòman ou menm ou ka mete avèk lòt elèv ayisyen parèy ou yo, ou ta ouvè yon biznis nan èpòt Ayiti a. Lè m di ou biznis, yon boutik, li ka yon bèl boutik, li ka yon bèl restoran k ap vann manje ayisyen, k ap jwe ti mizik twoubadou, k ap vann prestij, avèk ti babankou, anvan moun nan moute nan avyon an, moun nan ka pase nan ti restoran sa anndan èpòt la, ki anndan èpòt la, oswa nan boutik sa ki anndan èpòt la tou, ke moun sa ka achte ti bèl ti chapo pay li, oswa kote li ka achte ti atizan, bagay atis yo ap fè a, pou l vini nan peyi etranje. Se kòman ou menm ou ka fè sa? Sa se challenge, se premye challenge pou elèv ki nan lekòl, ki nan inivèsite, kolèj yo ki ap viv nan Florida. Dezyèm challenge la m gen pou nou ankò, tout elèv ki nan Florida yo, se kòman ou kapab ede sove Forè dèpen. Forè dèpen se yon pak nasyonal ki Ayiti, se ke ou gen entènèt, konprann, ou ka Google li, se yon gwo pak nasyonal ki Ayiti, kote ke moun ap koupe pye bwa ladan 24 sou 24. Forè a prèske debwaze. Se kòman ou kapab ede nan rebwazman forè sa a ki rele Forè dèpen an. Se kòman ou kapab kreye yon sòt de gwoup, klèb kreyòl yo, se kòman ke nou kapab desann Ayiti yon lè, epi tou al anba a mete yon estrikti nan pak la. Kote ke nou ka kreye yon sòt de, menm jan ke pak nasyonal isit yo ye a, kote ke ou kreye bèl bagay anndan li, kote moun ka vini pou yo detant yo, kote ke moun ka vini, yo vin fè babekyou, kote moun ka vini, yo vin vizite avèk timoun yo. Se kòman ke ou menm ou kapab ede resous sa devlope. Ankò se te Juan Hyppolite, m panse ke tout elèv Florida yo, depi se Ayisyen yo pale kreyòl, w ap jwenn videyo sa, w ap konprann sa m di a, w ap konprann challenge yo. Se pa yon bagay ke mwen ta bezwen mande w fè, ou ta dwe konnen pou fè l deja, men kòm pa gen moun k ap fè li, mwen mete ide a deyò, ou menm ki nan Florida, kòm yon elèv, kòm yon etidyan ayisyen, ou kapab angaje w nan devlopman peyi Ayiti. E ankò, mèsi avèk tout Ayisyen k ap bay patisipasyon pa yo nan devlopman peyi a. Nou eritye 214 ane de povrete, se nou menm pou ki retire peyi a kote l ye a, peyi a pa ka retire tèt li. Ankò mèsi anpil yon lòt fwa, n a pale plis, se te Wendy Hyppolite. Bye.